Salut tout moun, jodi a nou pral dekouvri platfòm sa ki rele Preply pou travay kòm pwofesè an liy. Nan videyo sa nou pral wè kijan pou aplike, ki materyo w ap bezwen pou travay kòm pwofesè e kijan pou retire lajan sa byen fasil. Kontinye gade videyo sa pou ka jwenn yon travay an liy. Se Lili e sou chanèl sa mwen fè videyo top de bagay ke w pat konnen e de bagay ke w ta renmen konnen. E kounye a mwen kòmanse yon seri videyo ki se pou jwenn yon travay an liy kòm pwofesè. Mwen fè yon videyo deja kote m te moutre nou 5 aplikasyon pou travay kòm pwofesè an liy. Jodi a m vin avèk aplikasyon sa yo youn pa youn pou nou ka wè kijan pou nou fè videyo aplikasyon an e pou m dekri aplikasyon sa yo plis. Bon. Abone chanèl la e peze ti klòch la pou ka kontinye gade seri videyo sa yo ke m ap pote pou ou a. Petèt si yonn nan aplikasyon yo pa bon pou ou, petèt lòt la ka bon pou ou. Alò, m ap kontinye fè videyo konsa sou lòt aplikasyon ke m te prezante nan premye videyo a, ki te 5 aplikasyon pou travay kòm pwofesè an liy. San plis pale anpil, an nou kòmanse. Videyo sa yo se pou ou menm k ap chèche yon travay ki pa jwenn travay, ou menm ki bezwen travay an liy, ou menm ki bezwen travay kòm pwofesè an liy, e tou videyo sa se pou ou menm ki vle travay lakay ou san w pa deplase e pou w ap touche yon bon ti kòb ke w ka retire dirèkteman sou kont an bank ou. An nou kòmanse. Bon, mwen te pibliye videyo 5 platfòm pou travay an liy nan sou Facebook e anpil kesyon te poze. Se pou sa m ap reponn kesyon yo avan e aprè m ap montre nou kijan pou nou aplike sou aplikasyon sa. Premye kesyon an se te kisa ki Preply? Preply se yon aplikasyon ki mete w an kontak pwofesè ansanm avèk etidyan. Se yon aplikasyon kote ou antre, ou anrejistre w kòm pwofesè. Platfòm nan mete w nan dispozisyon pou ou travay kòm pwofesè. Li ba w etidyan, etidyan yo kontakte w, yo rezève yon klas, klas la fini, yo peye w e w retire lajan sa a dirèkteman sou kont an bank ou. Dezyèm kesyon moun yo te poze m se, ki gwoup moun w ap jwenn sou platfòm sa ki rele Preply a? Sou platfòm sa w ap jwenn 2 gwoup moun ki se pwofesè avèk etidyan. Pwofesè la se moun k ap bay sèvis la, moun y ap peye pou ansenye a, e etidyan se moun k ap chèche sèvis la, moun ki bezwen aprann yon lang ou yon matyè, e ou se lè sa n ap rankontre sou platfòm sa a. Se lè sa n ap rankontre sou platfòm nan, etidyan ap kontakte w, li rezève yon klas avè w e li peye w. Li mete w an kontak dirèk ansanm avèk etidyan yo. E se platfòm sa k fè piblisite pou ou, ou p ap bezwen bouje yon dwèt, se etidyan yo k ap vin jwenn ou. Twazyèm kesyon se kisa w ap bezwen pou travay sou aplikasyon sa ki rele Preply a? Premye bagay w ap bezwen se yon konpitè, yon kamera, yon bon mikwofòn. E pou w aplike sou li w ap bezwen yon videyo, yon deskripsyon avèk yon foto pwofil. Katriyèm kesyon moun yo te poze m anpil sou Facebook se kijan yo peye w. Sou aplikasyon sa yo peye w pa 3 aplikasyon sa yo ki se PayPal, Payoneer e TransferWise. Platfòm sa yo, yo sèvi kòm via pou yo ka depoze lajan ou fè sou platfòm sa sou kont bankè ou. E dènye kesyon an se kijan pou fè pou aplike sou platfòm sa. Se pou sa mwen prepare yon videyo kote mwen t ap fè aplikasyon an pou moutre nou pazapa kijan m te fè pou m aplike sou aplikasyon sa e ou w ap konnen kijan pou fè. Alò, an nou gade videyo a. Premyeman, w ap antre sou Google, w ap peze Teach Preply. Se lè sa l ap ba w paj sa. W ap ale, w ap klike sou Enseña en Preply. Lè ou fin klike, l ap ba w paj sa k ap chaje a. Wi, l ap ba w paj sa, se nan paj sa ou pral anrejistre ansanm avèk kont email ou e w ap mete yon contraseña ou sa nou rele modpas la. E anba la nou ka wè yo ban nou kèk ti detay de kisa n ap jwenn lè nou fin enskri sou platfòm nan. Premye a se ke ou ka mete pwòp orè de travay ou. Dezyèm nan se ke ou ka travay kenenpòt kote e nan kenenpòt peyi. E twazyèm nan se ke w ap grandi pwofesyonèlman kòm yon pwofesè. E anba nou ka wè yo make Enseña a estudiantes de más de 180 países. Ou ka montre etidyan plis ke 180 peyi. E lòt anba ankò n ap wè kèk ti benefis n ap jwenn. E se sou paj sa n ap klike, n ap antre email nou, nou mete modpas la epi la n ap tou anrejistre pou nou bay klas sou platfòm nan ki rele Preply a. Bon, kounya ou fin gade videyo a, ou konnen kijan pou aplike sou platfòm sa. E m espere w jwenn yon bon travay e ke w gen chans pou jwenn anpil etidyan. Lè w fini, w a vin remèsye m. Alò, mwen, jan m te di nan premye videyo ke m te fè a sou 5 aplikasyon pou travay kòm pwofesè an liy, mwen m ap travay sou 3 nan platfòm sa yo. E Preply fè pati de travay sa. Lè w fin enskri, pa ezite kontakte m pou di m mèsi. Alò, abòne chanèl la e peze ti klòch la pou ka kontinye gade seri videyo sa yo ke m ap pote a. M gentan fè 2 videyo ki se iTalki e videyo sa ki se Preply. Gen 3 lòt aplikasyon ki rete toujou pou m kontinye pale de yo. Paske ou ka pa jwenn travay sou iTalki osinon ou ka pa renmen l, ni sou videyo sa ki se Preply, ou ka pa renmen l tou, m ap kontinye fè videyo, petèt w a jwenn aplikasyon ki mache avè w la. Alò, mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen. Pa ezite, ba l yon like e kite yon kòmantè de sa w panse. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Orevwa.